annidan la Confidence. Bonsoir, se Jennifer. Bonsoir, se Aline. Ben, Jennifer, m ap kite w kòmanse paske envite a gen anpil pou wè ansanm avè w. Sa ke m ka di, se yon demwazèl ke mwen rekonèt depi lè m ap fè lekòl nan segondè an Ayiti. Epi nou te toujou kenbe kontak e se yon plezi pou mwen lè m voye envitasyon an ba li, e ke m ta renmen ke l patisipe paske m ta renmen jèn yo konnen ke sa l ap fè a ka pote pou yo demen. Epi san ezite li di m pa gen pwoblèm, ou pa t menm bezwen mande m menm, m ladann. Donk sa te fè m vrèman plezi ke l t aksepte envitasyon an epi nou pral swiv kòman konvèsasyon an te dewoule e n ap wè ki moun li ye. E wi, kòm nou konnen, chak semèn nou toujou vini ak de bagay enteresan, konvèsasyon ke nou genyen atravè Zoom ak kèk zanmi oubyen envite tou, gen moun nou pa rekonèt, nou jis envite moun yo, yo aksepte, ki fè nou plezi. Jan Jennifer di a, Carine. Wi, pou m mete yon ti piman nan sa Jennifer di an. Nou te gen yon bèl demwazèl ansanm avèk nou jodi an, kote ke nou menm nou aprann anpil bagay de li menm, ke nou pa t konnen, e li menm tou li aprann de nou menm tou, jan nou, jan, nan jan, nan tit platfòm nou an, se sa n ap chèche, aprann konnen moun nan pou moun nan konnen w. Se pou n pote bay kominote a. Wi. Alò mwen konnen ke n ap renmen videyo sa anpil. Ben, nou p ap pale twòp, n ap kite w gade konvèsasyon ke nou te gen ak jèn demwazèl sa, ki te vrèman enteresan. Epi n ap tounen apre poz la. N ap retounen. Bonsoir Jennyne, non m se Youseline, an nou yonn aprann konn lòt, kontan gen w ansanm ake nou jodi a. Bonsoir les filles, bonsoir Youseline, Jennifer, Karine. Karine, byen kontan avèk nou jodi a. Ah, se te, se yon enòm plezi le fèt ke ou aksepte envitasyon an, byen ke m bizi, ok, ou toujou okipe, donk sa te fè m vrèman plezi lè m pote pwojè a ansanm a ou, ou di m ok, pa gen pwoblèm, ou just ban m yon dat, Bien sûr. Sa fè plezi. M ta vle ou prezante tèt ou pou moun k ap gade w sou YouTube, Instagram ak tout lòt social media yo. Ok, bon, non mwen se Jennyne, e mwen abite Miami, Florida. Mwen se yon stylist e modèl. Donk, se tou jiska prezan. E konbyen tan ou gen depi w ap viv Miami? 8 an. Oh, ok. Bon, actually, m abite Miami, mwen ta, bon, Florida pou 8 an, m t abite Orlando pou 2, 3 an, epi apre sa, m abite Miami avan, epi Orlando, epi m retounen Miami. So, an tou, se 8 an, an Florid. Ok. Wè. Ben, Jennifer? Ok. Konsènan pwojè, èske ou gen kèk pwojè, paske ou se yon, m konnen ke ou se yon stylist, ou se yon modèl, si moun al gade w sou Instagram, y ap wè sa. Donk, konsènan sa yo, èske ou gen yon pwojè, donk, pou ouvè pwòp store ou oubyen pou ede kèk jèn? Paske Oh, definitivman, definitivman, because especially avèk stylist, styling nan, m tèlman renmen abiye moun, m tèlman, kòmsi m toujou pre pou m ede yon lòt jèn, pou m ede yon moun ki yon ti jan pa fin twò konnen kisa y ap fè, ou konprann sa m di w? I'm always ready, m toujou pre. Men pwojè ke m genyen, se pou mwen ouvri pwòp store pa m. Bon, m pa konn si se pou rad, m pa kwè, li pa pou rad, se plis pou bikini, paske m renmen bikini anpil. Men pou afè styling nan, definitivman, definitivman, vreman, m vle ede avèk, m vle ede anpil jèn ki pa konnen kisa y ap fè pou yo. Èske afè stylish la se yon bagay ke ou gen nan ou, tankou se yon rèv, ke ou genyen nan ou depi ou te timoun oubyen se yon bagay ou vin aprann renmen? Bon, m te toujou gen, I feel like m gen l nan san m paske m leve m jwenn manman m ap abiye 24/7. Tout tan, manman m ap soti, l ap rantre avèk yon sachè avèk rad kanmenm. So, m gen bagay sa nan mwen depi m piti. Se pa aprann m aprann renmen l, m grandi nan abiye, papa m renmen abiye, like, manman m renmen abiye, m te toujou wè moun sa yo te toujou sou kik yo, donk, an grandisan, m wè, depi lontan tou m te renmen abiye, mete ti pieces together, epi jounen jodi an, m fè l, m vle fè l tounen yon biznis. Oh, c'est à féliciter. Merci. E yon lòt bagay ke m ap gade tou, se ke m kwè ou gen de sè? Yeah. Bon. Non, de sè yo, lè m ap pale de de sa yo ke m rekonèt yo. Ok, de sè ou rekonèt yo, wi. E m wè ke pi piti an, li suiv tras ou. E bon, definitivman, definitivman, men li menm tou li gen pwòp afè pa l, li danse anpil, li fè dans, li fè yoga, li fè pwòp afè pa l. Bon, depi lontan nou leve menm jan tankou de ti jimèl k ap abiye, makiye, fè tout afè nou pou kont nou. Nou pa al lekòl pou aprann makiye, nou pa al lekòl pou aprann abiye ditou, ditou. Se yon bagay ki just nou leve ansanm avèk li. Yeah. M ka wè sa. Se yon bèl lanmou. Mèsi. Men, se konbyen tan ou genyen depi ou nan modèl? W ap fè modèl? À l'âge de 8 ans. Depi m piti, m te ka Michel Châtaigne, m te nan yon bann diferan ajans an Ayiti. Epi, ya, depi lontan, depi lontan. M gen enpresyon m soti nan vant manman m tou ap defile. Men sa pa enposib. Pou tout bagay. Depi lontan, m santi ke m soti nan vant manman m tou ap, tou konn abiye, tou konn defile. Depi lontan. M ap kite la pou ou. Non, sa pa enposib. M konnen, m kwè ke gen anpil jèn ki ap gade w tankou yon modèl, paske si gon bagay nou manke nan peyi Dayiti, se sa, gen anpil nan komin yo ke moun pa vrèman gen modèl, yo pa a swiv. M pa konnen si se fason peyi a ap degringole, byen ke nou pa pral pale de politik e tou sa, men gen pwoblèm sa an Ayiti le plus souvent. Sa vle di ke sa w ap fè a, m panse se yon bon travay li ye, paske w ap jwenn de jèn k ap mande w k ap mande w de konsèy, e petèt ke w ap ka ede yo. Ah, vrèman, vrèman. Sitou an Ayiti, m veki an Ayiti pandan 18 an, e m kapab di w vrèman, si chak gen moun ki te isi ki aprann de bagay sa yo isit, ann al Ayiti, al ede lòt jèn, li t ap trè bon paske ann Ayiti, m p ap ba w manti, lè m te nan modèl Ayiti, se te yon, excuse my language, se te yon shit show, moun pa pran w serye, yo pran avantaj, tout moun gen foli teacher, yo tout gen foli aprann nou pandan se tan yo pa konn anyen de modèl. Yo pran avantaj de jèn fi, yo fè yo fè nenpòt ti tenten, mare nenpòt ti rad, ti kòd sou yo, fè yo fè nenpòt tenten pandan se tan yo pa vrèman montre timoun yo ki valè yo genyen pou yo fè yo konn valè tèt yo tou. Sa se youn nan bagay m te toujou di, si vrèman m te veki Ozetazini, m te ka pi lwen, m te ka, but Ayisyen just pa ba w vrèman anyen. Men kounye a ou pa bezwen, si a, jan bagay yo konn di avèk si Paris peut être dans une bouteille, si sa ou mèt kite l, kounye a w ap pike pou pi devan. Bon, bien sûr. Yeah, epi w ap ede lòt moun ki bezwen. Ah wi, avèk plezi, m pa mind ditou ede yon lòt jèn ki pa vrèman gen konesans nan ladan l ditou. Wi, pou m fè kesyon m nan. Ou di depi 8 an, ou nan modèl. Wi. Èske depi 8 an, ou te kòmanse fè sa lakay ou, ou di mwens ou te kòmanse defile an piblik pou tout moun ap wè? M kòmanse lakay mwen, paske m te gen yon gran sè de batèm mwen ki te nan Michel Châtaigne avan ke m te nan Michel Châtaigne. Donk, mwen, chak lè l te konn soti nan repetisyon, li te konn vin lakay lan, montre nou de twa bagay, kòman pou n mache, kòman pou n fè tout bagay. Donk, vè, m pa ka sonje vrèman a ki laj ke m te ka di w ke m te kòmanse fè defile nan cho tout bon, se te, m ka kwè, m kwè se te lè m te gen 14 an, 14 an. m te kòmanse fè defile nan bon fashion show ann Ayiti. Ok. 14 an. M konnen Michelle Châtaigne se yon ki gen eksperyans, anpil eksperyans nan sa l ap fè. Ah wi. Kòman l te resevwa w lè ke ou t ale lakay li pou t al aprann sa yo? E ou menm tou, lè ke ou t ale, kisa w te panse de lekòl sa? Bon, jiska prezan m kapab di ale kay Michelle Châtaigne se te yon bon opòtinite, paske vreman lè mwen menm avèk ti sè m ale, m p ap ba w manti, se te youn nan, nou te pi jèn, nou te pi de pi jèn yo nan mitan tout lòt gwo demwazèl, li te toujou ap mete nou devan, li te vreman apresye nou, vreman renmen nou, paske m pa konn se paske li te pi piti, pi jèn, pi timoun, nou toulède sanble jimèl, men vrèman, li te vreman apresye nou tout tan, m pa t janm pa anvi ale kay Michelle Châtaigne, m pa t janm pa anvi ale nan yon repetisyon, m pa t janm vle rate yon repetisyon, paske li te fè m, li te mete m konfòtab mwen menm avèk sè m. Se la m te, sa se te yon bon eksperyans. Se la m te vle rive paske m konnen li menm, antanke pwofesè, k ap moutre moun kijan pou mache, kijan, nou p ap antre nan pati estidyo, bagay sa yo. Li s on moun ki vrèman strik. Vrèman, m ta pral di sa tou. Vrèman strik. Vrèman strik. An menm tan li strik la, se pou travay li vle a, li kapab jwenn rezilta. Lè l ap bay, lè l ap fè travay la, li vle pou l jwenn rezilta nan moun nan. Sitou si l jwenn moun nan, sa l bezwen, l gentan wè moun nan genyen nan li. Egzakteman. Vrèman strik. Moun nan, pou moun nan ba li yon bon rezilta. E an menm tan, lè l strik ansanm avèk moun nan, aprè, li pral cool ansanm avè w. Paske mwen, m pa t nan mannken, men m konn ale, m konn ale kote Michelle Châtaigne. Ok, oh, that's good. Sa vle di, m pa t la nan lekòl li an, men m te konn ap swiv li. E Ok, ok. Swiv sa w toujou jwenn, elèv li yo toujou pote bon rezilta. Ah wi. Ah vrèman, sa vrèman. Paske avèk jan l te strik la, malgre l renmen w, l ap still kale zye l sou ou pou l fè w konnen sa l vle a, rezilta l vle a fò w ba li l. Wi, paske lekòl pa l la tou, li pa vle mete l an je. Paske lè w kay li, pou moun pral di, ki bò w t aprann tèl bagay? Kay Michelle, epi, non, m konn Michelle, Michelle p ap janm moutre w fè sa konsa. Paske m pa ta vle nou gate repitasyon l tou. Paske m konnen li, Michelle li menm, lè l ap fè yon bagay, li konn sa l ap fè a e l kwè nan sa l ap fè a, l met tout li menm ladan l. Ah wi, ah wi, li pa, lè w tande Michelle Châtaigne, se dwat, mache dwat. Ok, ok. M konnen nan mond sa, nan pati sa ke ou vle lanse w lan, nan modèl, ansanm avèk stylist. Men, li deja lanse nan mond lan deja. Ou lanse w ladan deja. Bon, egzakteman, ou lanse w ladan deja. M konnen ke w ap jwenn anpil kritik. Sitou si ou mete yon rad epi li pa nan gou moun nan, ke moun nan pa menm konn poukisa w met rad la, si se yon mak ki ba w met rad la, oubyen si se pwomosyon w ap fè pou rad la, w ap jwenn anpil kritik. Donk, kòman w konsevwa antame kritik sa yo? Ou vle di kòmsi lè yon moun, si yon moun ta ba w met yon rad? Non, non, non. Piblik la ki pral gade w la. Piblik la. W ap jwenn kritik kanmenm. Menm si ou gen 98 moun k ap di w, oh my God, m renmen rad la ki sou ou a, w byen abiye. Men w ap jwenn yon grenn moun k ap di w, sa sa ye la, sa k sou ou la, e l ap fè l piblikman. Oh, oh, oh. Yon vizaj. Ou byen di, 98 moun renmen l, on sèl grenn moun renmen l. Poukisa m al okipe m de on sèl grenn moun ki pa renmen l? Sa se pwoblèm pa moun nan. 98 moun nan, m ap vanse a 98 moun nan. Paske w konnen w ap jwenn yon bagay negatif k ap retounen a ou. Oh yeah, for sure, for sure. And ou konnen sa k rive tou, mwen menm, m s on moun vreman petit, m toujou chache konnen kisa k ale avèk tip de kò m. Men malgre jodi a w ap toujou jwenn yon moun, menm si m te gade confident a 125, 125% confident avèk sa m mete, w ap jwenn yon grenn moun vrèman. But, sa m pral fè? 98 moun nan, se li menm m ap okipe, se li menm ki renmen m. M pa kab okipe yon grenn moun k ap fè, ki confuse. Wi. Pozitif. Epi, sa ke m panse, m pa konn si sa m panse a, se sa li egzakteman. Dèfwa, lè modèl la mete yon rad sou li, rad la gen yon siyifikasyon. Paske gen dwa abiye modèl la, yo ba l pote tèl rad. Men rad sa l pote a, li gen yon rezon ki fè l pote rad sa a. Men, moun nan gen dwa pa konnen sa, li jis wè rad la sou moun nan, li pa konnen poukisa se rad sa moun nan mete. Ok, gon bagay tou e piblik la pa konprann. Si w on designer, designer a li travay an ven pou rad li. Li travay, li gen design li nan tèt li, jan w wè l picture l nan tèt li, pou l wè l sou modèl la, pou l vann rad la. Dayè on modèl pa on diva, on modèl se travay w ap travay pou w ka mete e rad designer a ba w mete a. Se pa tèt ou w ap vann, se rad sou ou w ap vann. Donk, whatever rad designer a ta ba w mete sou ou an, gen siyifikasyon pa l. Sa se pa l, se konsa l vle l, se konsa l vle wè l. Konprann sa m di w? Donk, modèl la pa vreman gen anyen pou l wè ansanm avèk sa designer a ba l mete a. Se rad la e y ap vann, se pa modèl la. You know what I mean? So, yeah. Donk, kesyon ou sot poze talè a, li gen pou wè ak si yon designer bay mete yon rad oubyen si li menm li chwazi mete yon rad? Non, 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 si li menm li chwazi mete yon rad. Ok. E ou menm, Karine, w ap pale de designer a oubyen si li menm li chwazi mete yon rad? Wi, m pale de designer a. Paske designer a gen dwa fè tèl rad, rad sa li fè a, li gen yon rezon ki fè l fè l. Lè moun nan mete l, li vle di yon bagay. Exactement. Men piblik lan pa konnen kisa rad sa vle di lè moun nan mete l sou li. Men, le plus souvent yo bay, le plus souvent designer yo toujou bay story ki dèyè yon rad ke yo fè. Tout piblik la gen, tout moun gen dwa pa konnen, but anpil moun ap konnen, si yo vrèman yo swiv designer yo, yo konnen de kisa y ap pale lè yo fè yon entèvyou, paske le plus souvent lè yo fè yon entèvyou, yo di w egzakteman, yo poze w kesyon, mande ok, kisa ki enspire w kreye yon rad konsa. So, le plus souvent yo toujou bay rezon ki dèyè yon rad. Donk, se pa tout moun k ap. Tande, men, m kwè n ap viv lontan nan mond lan, byen ke gen moun ki pa konnen tout enfòmasyon sa yo, men nòmalman ke se aktris, aktè, chantè, chantèz, nenpòt moun ki pa bò isi, m pa konn si yo fè konsa an Ayiti, yo toujou gen designer ki voye rad pou yo. Yo pa konn voye rad la, pafwa yo konn voye rad la pou voye tounen, pafwa yo konn voye rad yo fè w kado, men pa fè w kado sèlman paske yo jwenn yon avantaj ladan, w ap mete rad la paske se yon figi piblik ou ye, tout moun ap wè rad la. Gen k ap renmen, gen ki p ap renmen tou, epi tou non an, kòm yo non yo toujou, se non gwo non, se non moun konnen deja. Yo tou pwofite pou fè, ou menm ou fè reklam pou rad sa yo. Ok, si gen moun k ap renmen rad yo, wi gen moun k ap renmen, si gen ki p ap renmen, wi gen ki p ap renmen, sa se yon fè nòmal. Paske chak moun gen gou pa yo. Gen gou pa yo, chak moun gen stil pa yo, konprann sa m vle di w la, ke ou ka wè anpil moun twouve sa bèl, epi yon lòt moun twouve sa pa bèl. E menm si moun nan ta klase nan moun ki pi konn abiye, w ap toujou jwenn yon moun ki kritike oubyen ka mete yon rad nan tout pil rad sa yo ki pa vrèman bèl menm jan ak lòt rad li abitye mete yo. Konprann sa m vle di? Exactement. Le plus souvent, si yon moun abitye, si yon moun abitye avèk yon stil, yon sèl sòt de rad, lè yo resi wè yon diferan, yo like, oh mon Dieu, m pa kwè sa m mete a, si m ap met sa l ap fè m. So, otomatikman yo gentan pa renmen rad la. Yeah, gen moun konsa, men an nou pran yon senp egzanp sou J-Lo. Tout moun konnen J-Lo se yon moun ki konn abiye anpil. Pandansetan, J-Lo mete yon bann rad ki konn pa ale ansanm ak ni skin color l oubyen rad la pa ale ak shape la. Ou konprann sa m vle di w la? Rad la petèt li ka bèl sou yon lòt moun epi li pa bèl sou J-Lo. Ou konprann sa m vle di w la? Egzakteman, egzakteman. Jan m te di lè m te fenk ap kòmanse an, tout moun gen diferan, chak kò moun diferan. Definitivman. Yon rad ki gen dwa pa fè m byen ki fè Jenny byen anpil, anpil, anpil. Mete l sou mwen, m pa sanble anyen. Yeah. Gen yon bagay m gen dwa met sou mwen tou ki fè m tèlman byen epi yon lòt moun mete l, li pa sanble anyen, ou konprann? So, sa fè mwen menm, lè m ap achte rad oubyen lè m ap abiye, m toujou make sure. Gen anpil bagay w ap wè ki deyò a m pa janm mete paske m konnen m pa jis mete l nan tèt mwen l pa fè m byen non, m mezire l, make sure m mete l sou mwen menm pou m wè. Si m wè l pa ale avè m, si m wè l pa nan gou m, mwen p ap mete l. Ou konprann sa m ap di w nan? E menm jan tou, sa m pa renmen ou gen dwa ou menm ou mete l ou wè l tèlman fè w byen, se l ou vle. Konprann? Mwen menm m pa mete anyen ki pa ale avèk kò m, m pa renmen anyen ki pa fit mwen ditou. Men, yeah, paske m pale de sa, m pale de sa, yon bagay m t ap ekri yè. M di, pafwa, se pa rad la, se fòm kò w, ou konprann? Ou ka wè, yeah, ou ka wè yon moun, twa moun mete menm tip de rad la, l ap sanble diferan sou tou lè twa moun yo. Gen youn li ka fè pi byen, gen youn li ka fè pi pi byen, gen youn li ka jis ka pase. Ou konprann sa m vle di w la? Absolutely, absolutely. Yeah, yeah. Se nan fason sa m di konsa, sa depan de jan w mete rad la. Exact. Epi le but, epi la chose aussi, lè w mete yon rad, se jan w mete l. Jan w met rad la, yeah. Jan w mete, se ou ki fè rad, se ou ki pou dirije rad la, pa kite rad la dirije w. You know? Se konsa. Menm jan, tande, se menm jan. Gen moun ki kite rad dirije yo, wi. Se menm jan m konn di, gen moun, men mwen m pa konsidere moun lèd. Ou konprann sa m vle di w la? Gen moun, anpil moun konsidere kò moun lèd. Men depi moun nan ouvri bouch l ap pale, elegans moun gen, moun nan genyen, fè l parèt bèl. Ou konprann sa m vle di? Egzakteman. Menm jan tou gen anpil moun ki tèlman posti yo, elegans yo, sou deyò tèlman bèl, yo annik ouvri bouch ou. Epi ou wè moun nan bèl. Jan de bagay sa yo, yo gen pou wè ansanm ak mòd, yo gen pou wè ansanm ak estil tou. Paske ou ka gen bèl fòm, men kòm ou pa gen bèl posti, ou fason ou kanpe, oubyen fason ou sere. Ah wi, ah wi, gen anpil moun konnen konsa. Pa parèt, jan pou ta parèt nan yon rad ke ki ka vrèman bèl, fò w ka vrèman ale ansanm avè l, men posti w pa la. Gen anpil moun m konnen konsa, vrèman yo gen bèl kò epi yo pa konn kòman pou yo pòte, pou mete kò yo, kòmsi elegans lan, yo pa konn kòman pou yo mache avèk kò do nan, anyen ditou. Gen anpil moun vrèman. Yeah, men gen yon bagay m renmen jan w reponn, e ban m di w yon lòt ti bagay ankò. Menm si se ta 5 moun nan 98 moun nan ki ta di ke yo pa renmen sa w mete a, ou pa genyen pou gen pwoblèm ansanm ak sa, paske tout sa w ap fè ki byen sipoze gen kritik. Konprann sa m vle di? Exactement. Se nan sa, m kwè se nan sa pou w wè kisa w ap fè. Exactement. Se kritik ki fè w monte tou. Voilà. Kritik la ka jis fè w di, ah, ok, ah, petèt ke moun sa gen rezon, oubyen petèt ke moun sa pa gen rezon. Petèt ke m bezwen kontinye sou menm liy nan ke m ye a, oubyen petèt ke, ah, maybe m ka fè yon ti chanje yon ti kal bagay. Paske pafwa, i gen kritik ki pa vrèman pou dekouraje moun. Konstriktif, konstriktif. Yeah, gen kritik se ede i ede w devlope plis sa ki nan ou a, ou konprann? Gen sa tou. Depi kritik yo vini yon fason pou, yon fason mal, w ap deja wè sa. Paske li fasil pou wè. Lè moun nan se yon hater, oubyen lè moun nan vrèman ap pale w ak kè. Wi. Si se pou hater a, Bondye. Yeah. W ap wè sa yo. Fasil pou wè. Kòmsi moun yo dèfwa ou pran, I feel like se eksprè yo fè menm pou yo vin sou paj ou chak jou pou yo ap di menm bagay yo, ap ekri prive, di w menm bagay yo, it's just. Men se sa, se sa, se eksprè menm, moun ap chèche dezekilibre w, sa ou menm ou sipoze konnen pou mete tèt ou Se sa. plase byen, epi pou pa kite moun sa pwovoke w. Depi w konn nivo w, ou konn talan w lan, kisa l vo. Ou pa ba tèt ou pwoblèm pou yon moun k ap pale yon bagay ki pa sa yo. Exactement. Depi w kwè nan tèt ou, ou konn sa w ap fè, ou kwè nan sa w vle fè a, ou kwè nan sa w ap fè a. Moun nan ta renmen tou. Li ta renmen gen kò. Menm lè l pa ta renmen konn mache, li ta renmen, waw, entèl, kò entèl bèl. Li ta renmen gen kò. Poutèt sa sèlman, li fè yon vye kòmant, ou menm pou kapab al fache, pou ekri. Epi tou gen moun tou, se pa sèlman, gen moun ki jis bezwen fè it. Gen moun yo konnen di moman ke yo pale, ah, entèl son frekan, entèl p ap pa reponn, kounye a lè w reponn, so l ap di, oh, lòt jou m te pale ak entèl, nan fon Nan Gen moun se sa yo bezwen, ou konprann sa m vle di? Oh my God. M tèlman bon nan inyore moun. Non, l ap bon pou ou. M mèt chita la pou makak la, m p ap menm wè w menm. Non, sa bon. M tèlman bon nan inyore. Se pa tout chyen ki jape pou reponn. Paske ou menm ou konn sa w ap fè a, ou pa oblije ap gade ni tande sa moun nan ap di. Paske sa l ap di an, deja l pa ka dekouraje w, li pa ka fè w fè bak. Ou jis wè l epi w fè. Yeah, rete panse pozitif epi avanse nan sa w ap fè. Wi. Paske pa gen kesyon sa, pa janm gen tout moun p ap janm renmen sa w ap fè. Oubyen tout moun p ap janm. Non. W ap jwenn yon dènye grenn kanmenm pou ki k ap di w ke sa w fè a se bagay ki pi move w ap fè nan vi w. Exactement. Yeah. Jèn cheri. Pou jèn fi, m panse si w rete konsa, w ap rive byen lwen ak sa w ap fè a, paske depi w rete panse pozitif, depi w rete kwè nan sa w ap fè, ou pa kite moun ap dekouraje w, ni moun ap chèche dekouraje w nan sa w ap fè a, m kwè w ap rive kote w ta vle rive a. Yon lòt kesyon, m pa konn si yo poze w li deja non. Ban m 2 modèl ki vrèman atire w nan. 2 sèlman, ou pa mande m 10? 2, paske m konnen w gon lis wi, 2 grenn m mande w sèlman. 2. Oh Bondye, n ap pale de, si n ap pale de modèl ameriken oubyen n ap pale de modèl isi yo? Ban m 2, ban m 2 isit. Si w gen 2 ayisyèn, ban m 2 ayisyèn. Ah, ou pa 2 ayisyèn, wi, m gen 2 ayisyèn. M gen 2 ayisyèn for sure. E pou m ap kòm, pou ayisyèn yo, m ap kòmanse pa, m te ka di, what's her name again? Aube Jolicoeur. Aube Jolicoeur. Ti pitit sa, vreman, m adore l. Bon, m wè l on ti jan fè on ti kanpe, but avan lè l te fenk take off, li poze pou tout magazin, tout, li fè Versace, li fè tout show m te ka imajine. Vreman, m te vreman kontan paske se yon Ayisyèn parèy mwen ke kòmsi m t ap vreman reve pou m nan yon fashion show konsa. E ki dot? Ki dot? Ki dot? M te ka di Belouka, Belouka vreman bon. E gon lòt modèl ankò wi. Gon lòt ayisyèn wi, kòman li ankò? M bliye non l, but elle est parfaite. Pou moun isit yo, m gen Bella Hadid, m gen Gigi Hadid, mwen gen Coco Rocha ke m t al nan kan New York lane dènyè, ke m te rankontre, m te gen onè pou m te rankontre l e travay avèk li, li te mentor mwen. E mwen gen Naomi, of course, Naomi Campbell. Mwen gen Karolina Kurkova. Mwen gen Kendall Jenner. M obsede de body fi sa paske vrèman m poko janm wè yon bagay konsa. E wi, so far, se 5 moun sa yo. Adou, Adou, elle est noire, li nwa anpil, anpil, anpil. Gen long legs, bèl ti fi. Vrèman, si m pran ajoute, m p ap ka rete paske m tèlman gen modèl. Se moun sa yo m swiv sèlman, kòmsi m obsessed, m obsede de yo. Nan modèl gason yo, ou pa gen? Modèl gason yo, nè. Modèl gason, kiyès m te ka di? Frè, kòman li rele ankò? Anwar Hadid, se frè Bella avèk Gigi. Se yon sèl fanmi. Manman te modèl epi tout voye tou lè twa nan modèl. Se Anwar Hadid, m te ka di, epi moun ke m te tolere tou, se te Beckford, but li pa vrèman modèl ankò. On nèg, on modèl nwa. Vrèman bèl kò. Beckford, men li pa, m pa kwè l fè modèl toujou. But so far, se yo de sèlman. M pa vrèman fokis sou gason yo. Se medam yo ki gate. Non, sa konprann. Sa konprann sa. Bon, sè m nan Yuseline. Oh, sè w, ok. Yon stylish li ye. Yeah. Pa modèl. Pa modèl non, m fè yon erreur. Paske lè m ap di nan fanmi an, m wè l woule zye l, m fè, non. Non, m kòmanse ap yeah. Paske m konnen ki nan fanmi an, ki nan mod. Pa modèl ou Jennifer. Donk se youn nan stylish yo, ok? Donk, pifò rad ou konn wè m mete sou mwen, oubyen si w wè Karine mete, se li menm ki Oh. konn body shape la. Lè w fè gwo bèl photoshoot ou yo? Lè m ap fè gwo lam de fi, ok? Gwo lam de photoshoot yo? Yes, yo konn bèl vrèman, franchman. Wi. Donk kounya m vin nan dezyèm stylist. Ou pa mal ditou, se byen. You're doing your thing too, w ap fè afè paw tou. Sa ke m renmen, ou ka ale nan bal ayisyen, ou wè Gucci, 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 Gucci sou moun nan. Epi, ou pa wè, w ap chache kòman Gucci a parèt sou moun nan, ou pa ka wè l. Ou pa wè l ditou, ditou, ditou. Ou pa jis pa wè l. Li pa fè okenn sans. Bagay ki bèl. Li vle w wè, li vle w wè ak sa k sou li a. Bagay ki bèl, lè w mete yon bagay sou ou, ou konnen l se yon mak wi, epi moun yo ap chèche l sou ou, ap di, ki mak sa dwe ye la? Exactement. E sitou si bagay sa fè w byen. Oh mon Dieu. Donk, de nos jours, moun yo vin tèlman flashy, se yon pwoblèm. Wi, gen de bagay m konn mete, m konn al, m konn, ou menm lè m ap shopping, m pa kè si m pran 4 èdtan, sitou si se online, m pa kè si se 4 èdtan pou m pran, pou m chache, pou m chache, pou m chache, pou m chache, pou m chache. M konn achte nan yon website, pa egzanp, m konn achte sou Forever 21, gen de rad Forever 21 mete lè m parèt yon kote, tout moun ap di, oh mon Dieu, where did you get this? Quel brand, quel brand, quel bagay? M like, Forever 21. Tout moun sezi. Se jan w mete yon rad, se jan w bagay la, se jan w stile tèt ou, se jan w mete l, se jan w fè l la. Oh, quel brand, quel bagay, quel this. Anyen non, 20 dola m achte l wi. Li pa oblije chè. Pandan se tan, petèt ke si m te mete yon Gucci, yon Balmain, yon Versace, yon Chanel, li pa t ap fè m anyen, li pa t ap sanble anyen avè l. Pandan se tan, gen moun nan Bondye, si yo pa met Gucci, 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 Gucci. Everywhere. Gucci, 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 Gucci. Yo pa santi yo alèz. Yo panse si yo pa mete Gucci a tout kote, cheri. Kote w kite yo marye yon Gucci avèk yon Burberry. Jennifer! Gade. Ale. Enben, m salye yon moun sou trak sa, wi. Mon Dieu. Wi, yo met kote w kite yo marye yon Gucci a yon Burberry. Ou konnen Gucci a mawon. Dèfwa, le plus souvent, Gucci a yon jan mawon, Burberry a yon mawon. Mete l ansanm. Stil! Yo panse yo gade. Mouch pa vole. Paske yo pi fre. Bien entendu, sa n ap pale la, se pa di nou di pou moun pa achte bagay ki gen mak. Si m ta di, Men non. Si m di m pa achte bagay ki gen mak, Bondye t ap pini m. Si m di m pa achte de bagay ki chè, men se m pa baze sou bagay ki chè pou m panse se sa. Pou m panse ke w abiye. Se pa baze sou bagay chè pou w panse ke w abiye. Non, ou pa oblije mete tout bagay chè yo yon sèl kou epi ou panse ok, w ap sanble ak yon dyaman. Non, ou ka mete yo epi ou pa sanble ak anyen ditou. Se pa sa. Ou ka achte Gucci w, ou ka achte Armani w, ou ka achte sa w vle. Nenpòt sa w vle, ou pa yon moun ka di w ki ap di w pa achte sa w vle, ou gen dwa afòde w achte l. Chèche yon fason pou konbine yo, pou yo ale ake kò w, ake posti w. Exactement. So, menm jan an tou, gen anpil moun ki konprann ke si yo mete yon bagay cheap, sa bon. Valè bagay ki affordable. Bien entendu, lè n ap pale de cheap, kisa ki cheap mezanmi? Paske sa anpil moun ap di cheap yo. Anpil aktris, aktè, chantè, yo mete yo wi. Ah, bien sûr, yo mete yo menm. Yon grenn mayo, yon tankou mayo blan yo, panse y ap rechita, gen nan yo k ap rechita, k ap achte yon grenn mayo pou 100 dola. Non, gen nan yo ki achte mayo a pou 20 dola. Men bien sûr. Lè m di cheap lan, lè m di cheap lan, affordable. Affordable. Ou konprann? Gen pri ki vrèman affordable pou w ka achte. Gen moun nan ki twouve ke pri affordable la, lè yo achte l, li pa rad, li pa anyen, li p ap sanble anyen sou yo. Pandan se tan, se jan w mete l la. Moun yo pa konprann ke se jan w mete yon rad ki fè rad la, ki fè w. Non, sa se yon pwoblèm mantal li ye. Paske imajine, menm rad ki vann byen chè yo, ou ka jwenn yo nan sèl, nan epòk tankou isi, lè fredi ap antre, tout rad chalè yo vin pri yo desann. Byen ke se pa tout. Kèk pri yo vin desann kounye a. Ou ka achte, petèt yon bagay ou pa te ka achte pandan somè a, w ap vin ka achte pandan winter ap rantre. Konprann sa m vle di w la? So, m pa wè, sa pa gen okenn rapò ansanm avèk cheap or not cheap. Fò save lajan tou. Fò save. Non, gen moun ki pa kè non. Gen moun nan fò yo impress everybody all the time. Well, premye bagay pou impress se ou tèt ou. Ou impress tèt ou, make sure ke, ok, m ap achte sa la, m ap mete, l ap fè byen, ok. Se ou premye bagay pou impress. Lòt yo vini apre. Paske nenpòt rad mwen m ap chwazi m mete sou mwen, se tèt mwen m impress anvan. Ok, m renmen. Paske m ka ale m mande entèl, ou renmen, ou renmen? Yo ka di yo pa renmen. I still don't care, I'm gonna wear it. Ou konprann sa m vle di w la? Paske se mwen ki renmen. Pafwa fò trust instinct ou. Exactement, exactement. Exactement. Non. Bon. Vrèman. Fon ti kite pati modèl la ak stylish la la. Èske w pa sonje EIP? Wi. Oh, pa sonje. Kòman pa sonje a? Sonje EIP? Wi. Ki pi bon souvni ou te genyen lè w te nan high school? EIP. EIP menm? Ou te genyen. Ban m pa w la pou m wè, pou m wè si m kapab. Lè n ap fè dezòd, tout pwofesè nan klas, tout klas ap travay. Gen enpe deyò, gen enpe anndan. Epi, tande, epi, se kòmsi m ta di w se on koleksyon. Depi tout moun di 22, 22, 22, tout moun ap. Men li, lè w voye timoun lekòl, Ou sonje? Se 22 a y konte. 22 se pa t Mesye Jacques? Mesye Jacques. Ay, oh mon Dieu, m sonje. Oh my God. Depi w di 22, 22, tout moun anndan klas. Ranje kò, ranje kò. Wi, tout moun gentan fini lontan ak tout sa k t ap fèt. Yes. Yes. Sa se youn nan pi bon souvni m gen. Bon, pandan w di sa, souvni pa m nan se yon move souvni. Move souvni, m pa menm konn si m vle di l, men move souvni. E pa anyen mal. Le plus souvent, m toujou gen gwo doulè lè when it's the time of the month. M pa konn si w sonje, Jennifer. Ou bliye si se mwen ki te pote w sou do m al nan lopital la avè w? Yeah, li te endispoze. Yeah. M endispoze, epi dènye bagay ki vin rive a, m al kouche, yo mete m, m pa sonje kiyès ki mete m kouche nan atè an, mwen vomi, figi m sou vomi. Nan vomi an. Yeah, m sonje. Epi lè sa m kwè te rele, oh, m bliye kòman sansè la te rele, wi. Kòman l te rele vre? M bliye non li. Epi se li menm ke mwen rele, epi m di konsa, men Jenny ap vomi. Paske kote w te kouche an, se te devan klas la. Devan klas ou, wè. Yeah, epi m di, men Jenny ap vomi. Epi m al rele sansè la, epi sansè la di, li pa ka sòti ansanm avè w konsa, fò l tann Mesye Jacques vini. M di, there's no way nou ka tann Mesye Jacques vini, paske l endispoze nan vomi an. Epi li di, ok, so... Anbarasan. Yeah, m pran w, m mete w sou do m, epi m kwè Belinda te pran tenis ou, valiz ou, Anne Christine tou, m kwè Anne Christine t al dèyè dlo pou te lave vizaj ou, epi... Yeah, nou t al avè w nan matènite an. Yeah, se vre, se te pi move souvni mwen lekòl, high school, nan EIP. Oh Bondye. Bon, bon souvni, m pa ka tèlman gen bagay, m pa ka sonje, tèlman bagay ki pase lekòl sa. Mwen, bon souvni mwen ankò se tapaj Davis Sébastien. Se bon, bon souvni, wi. Yeah, se tapaj sa yo ti mesye sa yo te konn ap fè. Sébastien Pierre avèk Davis Lyons. Marou. Wi. Se pi bon souvni. M sonje move souvni, yon lòt move, bon, pa t vrèman move souvni. M t ap fè Paola Noël avèk, what's her name? Bon, m pa menm konn si m vle site non ti fi sa non, se yon public figure, se yon chantez. M pa vle site non dam nan la, talè m tande m nan zen. Sòti pou manke bat mwen pou Sébastien Pierre. M fenk parèt nan yon lekòl, m poko konn moun, m poko gen zanmi, ti dam nan bezwen ban m kou paske l panse Sébastien Pierre ap koze avè m. Ou wè kiyès wi Jennifer? Malerèz la rete chita. Malerèz la rete chita nan yon kwen pou kont li. Li poko. M pako gen zanmi anyen non. Pèsòn. Pou kont li, li ret chita. Next thing I know, yo fè kò sou li. Wi. Non. Pa ko konn pèsòn anndan. Yo fè kò sou li. Ah, met pou li tou nan laprèmidi. Met pou li nan tèks, m pap janm bliye. Pou kiyès ou met ojis? Han? Non, pou ti dam nan, m panse se pou ti gason. E kijan w fè gen nimewo telefòn nan si manke w dega? m chache l nan lekòl la, kòman, yo pa t ban mwen l, y ap ban mwen l. Men nou te gentan, wi. Lè m di w chalè, kòmsi, mesye, pawòl la, m tèlman sezi, pawòl la bezwen kouri, ap kouri. I'm like, no, ou pa konnen, m fenk parèt nan lekòl, w ap vin ban m chalè. M pa menm kwè m te gen 3 jou lekòl sa, non. Nan high school isi, madanm. Shoot. Antouka, chantez la te vin mande m eskiz wi, papa. Zanmi m wi. Se yon timoun ki vrèman saj. Wi. Dèfwa, bon, ou konn kòman timoun high school ye? Yo vle montre w yo this, yo that, men ofon, se pa sa yo ye. Plen timoun high school ki konsa. Yeah. Demwazèl la te konsa, li t ap di w, oh, m te sesi, m te sela, men ofon, lè w chita w ap pale ansanm avè l, ou wè se. Very, she's very nice, for real. Very, very nice. Yeah. Like, kalm, timoun kalm, timoun poze, wi. Vrèman di. M pa t konprann sa k te pase. Men vrèman, m pa gen, jounen jodi a, m pa gen okenn pwoblèm avè l, m vrè apresye l. Nou, we normal, nou good, we good. Ki diferans ou ka fè ant edikasyon nou te gen Ayiti, like EIP, ak edikasyon isit? Yon bagay m toujou di, m p ap janm kapab konpare edikasyon isit avèk edikasyon Ayiti, paske pou mwen, edikasyon Ayiti a se yon bagay vrèman, tèlman kontan ke m te leve Ayiti, m te pran edikasyon Ayiti, m te pran edikasyon an Ayiti, I would never change that for anything. Paske pou mwen menm, edikasyon isi a pa yon edikasyon. M pa bezwen konn kiyès k ap blese, sa se opinyon pa m. M pa renmen edikasyon isi, m toujou di si Bondye beni m avèk yon timoun, m p ap leve l isi, m ap voye l Ayiti. Paske fò l pran baton, fò l pran kout sentiwon, fò yo ba l yon sandal nan tèt li kanmenm pou mwen. Fò l, ou konprann? Fò l pran bon tap. Lè n ap pale de edikasyon isi ak edikasyon Ayiti, sou ki pwen? Se sa ke bon, la, nou te pale de EIP. Sa vle di nan... Oh, anfen, mal reponn. Yeah, nan pa mal reponn. So, edikasyon lekòl, w ap pale edikasyon lekòl avèk lekòl isi. Ok, edikasyon lekòl la an Ayiti, like I said, I will never change it. I loved it. Vrèman te renmen l. On sèl bagay, on sèl bagay m te konn on ti jan konplenn avè l, se te plis twòp leson yo te konn ba nou, twòp leson, twòp leson. Men, lè m ap gade isit, pito ke leson yo, leson yo nou te aprann yo, I feel like yo still, yo sèvi nou, I feel like. Lè yon timoun sot Ayiti, nan lekòl Ayiti, li vin lekòl isit, se timoun ki pi briyan nan lekòl isit. Ou konprann? Le plus souvent. Le plus souvent. Le plus souvent. Timoun isit, lè al lekòl lan, yo gen anpil libète twòp nan lekòl yo. Twòp libète, yo pa strik avèk timoun yo, yo pa anyen ditou. M pa konn si se paske mwen, m wè l se yon pwoblèm paske mwen m leve nan pran baton pou 1 plis 1, ou konprann sa m di w? But m twouve ke lekòl isi yo twò lib, twò lib. Gon lè, Bondye, m sonje m te abite Orlando, epi pandan m nan yon trafik epi m ap gade yon timoun k ap sot lekòl, e nan high school wi, ti pitit la mete yon pantalon sou li, low rise, yon tanga, ki laj li ka genyen, petèt ke li gen kèk 16 an. Tanga l nan tèt li, sou dèyè l, pantalon l dè do, do dèyè l, do dèyè, I mean, sa m di la? Do dèyè l deyò, kalap kalap li nan pye l, valiz, chapo l nan tèt li l ap sot lekòl, gwo dezè. Mwen menm, m pa janm wè bagay sa yo nan vi m. M te sezi anpil, m sote. M poko janm wè yon bagay nan vi m konsa. Sa se yon libète. Mwen menm, m sonje, m pa menm Petyonvil, kote m te lekòl Petyonvil la. Lè m te lekòl Kamè a, menm yon, ou pa ka mache yon sachè nan men w pa inifòm. Ou pa ka, lè w ap mache, ou pa ka, pye w pa ka tonbe nan dlo nan lari a lè w a inifòm. Chen lan pa ka netwaye soulye w devan lekòl la, fò w antre anndan. Kòmsi, bagay sa yo, ke nou vle l, ke nou pa vle l, bagay sa yo tèlman mete nou dwat, nou pa imajine. M pa pral twò bash edikasyon lekòl isi too much, Men, as far as I know, lekòl Ayiti vrèman, m p ap janm chanje sa vrèman pou okenn lòt edikasyon, sitou isit. M p ap pran l. Paske timoun isit, lekòl isit ba timoun twòp libète, twòp libète, twòp libète. Timoun joure pwofesè jan yo vle. Gen l Ayiti wi. Jayline, kòm mwen, m fè high school ni Ayiti, ni isi. Ok. M ap reponn ou nan sans sa. M pa konn pou Orlando, m pa konn pou Miami. M ap pale pou New York City nan ane 2006 jiska 2010. Ok. Ok. Ou pa ka vin lekòl, m gen Maryland kòm temwen. Ou pa ka ale lekòl ake yon bagay ki ba w even la. M sonje paske m t al ansanm avè w nan lekòl la. Du moment ke bagay la rive la oubyen la w konsa, w ap tounen lakay ou. Waw! Aha. Pou w pa retounen lakay, si w gen rad gym yo nan valiz, paske pafwa gen timoun ki gen klas gym, w ap foure gwo bout rad gym yo sou ou. Sèl fason w ap ka rantre. Ou pa ka rantre ak telefòn, ou pa ka rantre avèk, like, tankou moun ki mete plizyè zanno bleng bleng. Non, epoutan, m pa t nan yon lekòl mè. Non. M pa konn pou lòt state yo, men pou New York City, li vrèman strik. Li vrèman strik, e pa sèlman sa. Li strik nan tout sans, li strik nan, ou mèt wè, w ap toujou jwenn yon vakabon nan lekòl, paske nan nenpòt gwo lekòl. Byen si, menm an Ayiti, gon grenn vakabon kanmenm. W ap toujou jwenn de twa grenn vakabon. Men, ou ka fè vakabon jan w vle. Ou pa pase Regents yo, ou pa pase egzamen yo, lè laj kòmanse rantre sou ou, gen 18 an, ou deyò, w ap prale nan yon kote pou w al pran yon GED. Paske yo pa pral kenbe w la. Ou konprann sa m vle di w la? Sa vle di, moun nan ki chwazi pou vi a, pou vi yo pase konsa, ok. Paske jan m di w la, toujou gen vakabon. Men, quand il s'agit de, ou panse, kwè sa k sou mwen la a? No way! M p ap gen. Lakay tou dwat. M ap tounen lakay. Mesye dam Miami, Orlando, yo jere yo fè sa yo vle. Epi, sa yo vle. Ou rate jou klas, ou rate jou klas, anndan klas la, gon telefòn, nan klas la menm pwofesè ap rele lakay ou pou mande granmoun ou ki kote w ye paske w pa nan klas la. Oh yeah. Paske byen ke yo pa bay, si, byen ke se pa tout granmoun non, gen granmoun ki bat timoun. Gen granmoun ki pa bezwen konnen. Y ap vin nan lekòl la, y ap ba w de twa sa. Ah wi. Ahan, gen granmoun k ap fè, wi. Men byen ke yo di edikasyon kote Ayiti pa menm jan, paske granmoun yo pa bat timoun, eksetera. Men gen seri de pinisyon ou ka pran, ni nan, tankou, ou pa vin lekòl la, paske gen anpil, anpil sanksyon. Pafwa ou pa menm konn si w nan sanksyon ou nan sanksyon. W ap mache nan hallway, w ap chèche klas, paske m sonje lè m fenk vini, m pa pale anglè, m gen orè la nan men m, m ap chèche pòt klas la, paske tout pòt klas yo gen yon nimewo. M poko ka wè, sekirite a pran m, m pa pale anglè, m pa konn sa l ap di m. Sekirite a pran m, kòm lè a deja pase, pase bèl la ring, sa gen 5 minutes. L al lage m nan detention. M pa konn si se nan detention m ye. Men vwala, kounye a lè m vin aprann se nan detention, m konnen depi bèl la sonnen, m pa ka mache lès kò m ap chèche klas, se pou m vòltije pou m ka chèche nimewo klas la pou m antre. Pa vle di ke lekòl Ayiti pa strik, non. Nan fason m ka di pi strik pou mwen, nan eksperyans pa m, se fason kòmsi ou ka nan segondè, gen lekòl ki still bat timoun. Ah wi, mete w ajenou. Mete w ajenou, anhan. Gen lekòl, yeah, gen lekòl ki still fè sa. Nan sans sa, wi. Oh my God. Yon sèl moun fè yon bagay nan klas epi yo pini tout moun. Isi pa vrèman, yo pa fè sa. Swa moun nan ap di wi se li ki te fè l, bèy la fini, oubyen tout moun ale lakay yo. Moun poko janm pran pinisyon pou timoun pa bò isit. Ayiti, m pran pinisyon pou tout klas la. Mil fwa, paske ou pa pral di kiyès ki fè bagay la ou pa, ou pran pinisyon pou tout klas la. Epi quand il s'agit de aprann, m ka di m aprann nan tou lè de. Men m jwenn plis posibilite isi pou m aprann plis, paske Ayiti ou plis ap etidye, ou plis ap etidye, pafwa w ap etidye, ou pa menm ap tande sa w ap etidye a menm. Byen ke te gen konpitè an Ayiti, si se pou Ayiti, m pa t ap konnen kijan pou m peze klavye yo byen. Enfòmatik yo pa vrèman. Konprann sa m vle di w la? M pa konnen si se nan ane m te kite Ayiti yo, paske nan ane m te kite Ayiti yo, pa te vrèman gen konpitè nòmal, se gwo bout dèyè konpitè yo ki te egziste. So, I don't know, moun pa te vrèman pran tan ap montre moun sa. So, bagay sa yo non. Epi, isi, m aprann ke yon leson ou pa oblije chita ap repete l 1000 fwa pou w konnen l, ou ka li, ou konprann li, epi ou konnen leson an. Epi, m aprann ke m pa oblije ap mete mo pa mo, jan leson an nan liv la. Sinon, m ka itilize pwòp mo an m. Ann Ayiti, m pa te ka fè sa. Wi. Vrèman. M jwenn kèk pwofesè Ayiti kounye a ki ka fè l, wi. Petèt kounye a. Tankou pwofesè ki vrèman, vrèman konesans li vrèman avanse. Li gen dwa, pou li, li di w elèv sa, li pa bezwen pou ba l tout sa l te li an. Jis ba l yon bagay ki apwopriye a sa w te li an. Ba l mo pa w. Gen pwofesè ki fè l konsa. Men pifò lekòl yo, se sa w te li an, se li pou mete. Si w rate yon mo ladan l, menm lè w te fè tout, rate yon mo. Mamote. Ou mamote. Mamote. Ou mamote. Lekòl isit. Men m p ap diskite pou Miami, m p ap diskite pou Orlando, paske m gen yon bann timoun ki te kite nan lekòl kote m te ye a, pou yo t ale, paske yo pa te ka fini high school New York. High school New York, nan tan m te nan high school, pa jwe ansanm ak moun. E i dur. Prefere w al pran yon GED, oubyen ou te fini depi an Ayiti, ke ou ta vin pran, fè high school nan New York City. Nan tan mwen m te nan high school isi. Yeah, gen bann timoun se Miami yo te ale, y al fini high school. Kan yo rive nan onzyèm, paske isi se douzyèm ki dènye a, nan high school, kan yo rive nan onzyèm, yo transmèt tèt a yo Miami oubyen Orlando, whatever, epi y al pran high school diploma yo, paske isi vrèman di. Non, isit la, timoun yo, mesye dam yo yon ti jan tèt chaje nan jan yo abiye al lekòl. M pa konn si se yon lekòl, I don't know, ki lekòl sa yo mwen menm. Plizyè fwa m konnen m nan lari, m rankontre ak timoun k ap sot lekòl, m desi anpil. Se yon desepsyon pou m wè bagay sa. Oh yeah. E mwen, m te panse ke m t ap ka fè bagay sa yo lè m te an Ayiti. M panse lè m vin isi, m ka vini nan tout sa m konn wè nan televizyon yo. Yeah, m panse m ap ka mete gwo bout zanno, e m vini ak nenpòt stil, mete, m pa konnen si nou te konnen ba ki te gen, se pa ba blan yo, non? Lòt ba ki te gen yon pakèt design anba, ou ka mete ak bout pantalon, et cetera. Ou panse w te ka fè, non, non, non. Yo mande w kote w ap prale, epi ala ko nan direksyon ankò. Wi. Where do you think you going? In a club? Yeah. Non, se menm jan tou. Yeah. Tankou sa, ti pitit sa, m gen enpresyon menm lakay li, li pa dòmi, li just ko soti kote l soti a, l leve l al tou al lekòl. Because there's no way sa m te wè a, se te real life. Aktyèlman, jan w di a, menm nan kolèj isi. Menm nan kolèj isi, ou pa ka fè sa. Nan New York, nou pa pran sa yo. Nan kolèj, nan kolèj, m pa ka ale nan kolèj la nenpòt jan. Ou pa p antre. Non. Sekirite a devan, ou pa menm gentan rive pou wè yon moun anndan an menm. Yeah. Sekirite a devan p ap kite w antre. Yeah, tout libètinaj sa yo se Miami. Non. Miami yo ye. Ake petèt lòt, men isi a, non. Ake, m pa konnen si sa depan de lekòl ke w ale a, m pa konnen. Men, vrèman strik. Pafwa ou pa menm wè sa rad la gen. Ou santi rad la nòmal, epi ou wè moun nan ap di w non, fò w kouvri, fò. Dèfwa si ki rad la gen de ekriti ki ekri ladan l, epi ekriti sa ki ekri ladan l yo pa rekòmande pou w ale nan lekòl la, yo p ap kite w antre. Nan kolèj isit. Yeah. Trè sansib. Paske ou ka mete l epi yon lòt moun feel w ap ofanse l. Yeah. Wi. W ap diskrimine l. Yeah. E yon lòt bagay ankò nan bagay kay mè an, si ou gen yon sirè de bòt k ap netwaye soulye w, yon chany k ap netwaye soulye w, ou pa sipoze leve pye w mete sou bwat la. Non. Fò w retire soulye a pou ba li. Ou chita yon kote, ou retire soulye a ou bay li pou netwaye. Mwen, granmoun nan pa te janm konn kite m ba moun netwaye soulye a. Gen pa gen afè leve pye met sou bagay bwat. Se pa kounya. Ebyen kounya moun medam yo se plezi yo sa, ti bout bagay pou leve pye yo. Avan m vin rete isit, devan lekòl Mè Boudon, ou konnen toujou te gen toujou moun k ap netwaye soulye bò lekòl Mè Boudon an. Demwazèl yo se leve pye yo mete sou bwat la kounya. Wi. Mè Boudon. Wi. Se la m te ye, Jennifer. Vwala, ki te strik. Se leve pye mete sou bwat la kounya. Tout, kòmsi m ta di w tout sa ke Tout sa ke nou pran nan tan lontan yo, tout nèt ale. Y ale, y ale, y ale. E m pa konnen si y ap retounen ankò. M ta wè, m ta kale yo. M ta kale yo, wi. Sa se tan ki twò evolye, epi pou kèk moun, evolye a vin yon lòt fason. Tout bagay ap degringole, paske ou wè jan lè nou t ap pale ansanm ak ekòl lòt jou a, jan li di w, gen bann bagay ki chanje. Byen, jan nou wè isi, gen bann bagay ki chanje, ke se pou byen, ke se pou mal, menm jan tou, kote yo gen bagay ki chanje. Timoun yo, timoun yo lage vrèman. Lekòl yo pa menm jan ankò. Kounye a, timoun ka soti an Ayiti, fini, yo vle pou pran GED isi wi. Bagay serye m ap ba w la wi. Se tèlman kounye a yo pa vle kwè de edikasyon an Ayiti wi. Lè w wè moun isi pa pale anyen, yo pa foure bouch nan koze lòt peyi. Yo pran nouvèl. Lè m wè lè m antre nan high school isi, m annik bay papye a, yo konnen ki kote lekòl la ye an Ayiti. Like, I was like, I was so surprised. M sezi paske ou pa ayisyen, moun nan pa ayisyen, on blan ou ye, ou pa janm al an Ayiti. Kijan w fè konnen lekòl la? Wi. Li poko rele lekòl la. Li konn non an, paske gen timoun ki vini nan lekòl la. Yo konn non lekòl yo, yo konn e kijan, yo konn si lekòl la gen bon non, si moun pale byen de li ou pa. Yo konnen sa. Yeah, so, jan bagay ap degringole pou kounye a, timoun ka vini ak konbyen diplòm. M sispèk se sa k fè gen bann moun ki fini inivèsite an Ayiti, ki vini isi, li pa fasil pou yo jwenn travay, sof si yo t ap travay an Ayiti avèk jan diplomasi oubyen jan bagay ki konekte ak kèk bagay isi. Bay di sa, elèv la mete nenpòt bagay kole sere, menm chita l pa ka chita. Lè elèv la, lekòl la di w li bay mayo, epi pantalon an, fè pantalon jan w vle. M konn ap gad de seri elèv, m mande kote pantalon sa pase pou l antre sou yo. Nan pye yo. Non. Paske pye a m ap gade li sere sere, m mande kote pantalon sa fè pase pou l moute sou yo. Èske lekòl sa aksepte fi kòm gason? Mete bagay ki twò sere, m pa ka respire. Èske lekòl w ap vin? Lè n te EIP, pa t gen bagay sa vrèman non, Jennifer. Non, nou te gen jeans a mayo, but Tout moun te nòmal. Tout moun abiye nòmal. Nan sapat, nòmal. Nòmal. EIP. Mwen menm m te gon pantalon ki te konn vlòp vlòp sou mwen. Nòmal. Pa gen moun ki nan bagay. Sa se yon tristès. Se mayo a l met anndan ki fè w pa wè mis dèyè l. Paske pantalon an tèlman sere l, li desann sou li, kòm li met mayo anndan, ou pa wè vyann dèyè. Non, bagay sa yo tris. Bagay sa yo vrèman tris. Epi ou sonje lè w lekòl, direktris oubyen direktè oubyen nenpòt titilè, nenpòt, yo gon mòd, ki jou a se jou pa yo. Yo mete tout moun deyò nan lakou a pou ap gade ki kote jip la rive, ki kote chosèt. Ou mete yon chosèt ki rive byen lwen. Yo pa vle ou met chosèt la. Kounye a moun yo mete. Se pou mete chosèt rive, bay se mande yo mandi. Se pou chosèt la rive jis la, prèske nan jenou. Timoun al lekòl san chosèt. Wi, san chosèt, yo chache. Epi pou jip la menm rive la, ou tankou son mè. Nou pa serye. Pou met riban, Bon, men sa k ale nèt de sizyèm a katriyèm ou sipoze met riban. Bagay sa ale nèt kounya. Timoun depi nan kindergarten timoun pa mete ne nan tèt yo. Barèt. Lekòl la two. Ah, bagay. Très. Bagay ne sa. Men konbyen très ou penyen timoun nan? Yo konn di men konbyen très pou penyen wi. Men konbyen très la, trust me. L ap bezwen 2 ne. Minimòm 2 ne. Ou konn ki lekòl ki pran ne? De très. Ou konn ki lekòl ki pran ne? Yo pa nan yon très ankò. Men ki lekòl ki pran ne? Sa fè lontan ou konnen tout lekòl, depi se timoun fò gen yon pè ne bò tèt ou. Lekòl timoun pot ne, se lekòl la ki fè ne, li vann ne a. Pa kesyon, paran an pral achte ne pou l mete nan tèt timoun. Lekòl la bay ne a, paran achte li mete pou timoun. Yon bagay vre wi, lè m al Ayiti a, m pa wè timoun mete ne non. Mwen menm m t ap fè mwayen 2, m pa wè sa. Gòl ne m bò tèt. Sizyèm ak katriyèm ou sipoze mete ne. Sizyèm, sa k fè m pa t nan ne? Si w pa mete ne, y ap mete w. Pafwa se yon grenn timoun k ap prete w yon ne, sa ki gen 3. Si w pa met pou gen 2. Pafwa timoun yo gen 2 ne depaman, se jis pou yo pa tounen yo. Pil bagay. M sonje lè m rantre nan sizyèm segondè, m sot m pase sètifika, m di manmi m p ap met ne, manman m gade de la tête aux pieds. Mwen manman m, manman m. Fò met ne. Wi, se la, wi, se direktris la. E mwen manman w oubyen manman m? Pa gen pa met ne a cheri, ou pral avè l sou tèt ou. Fò li met ne a ansanm ak yon ti epeng, epi kan rive deyò, ou rale. Wi, te konn gen zanmi ki te konn fè sa. Mete l avèk ti pens, yo foure l nan tèt yo, epi kan yo rive, pim, yo retire l. Gen bagay nou p ap janm jwenn yo ankò. Mwen wè jan nou te zuzu. Tande, ou pa lage ou devan pòt la, w ap ale lakay ou, yon moun rele w, ou tande, ou tande me fi. Sa m fè timoun nou kalòt, sa m fè piti a lage. Ou sipoze pale franse. Ou sipoze pale franse. Si nan lakou lekòl la, ou pa pale franse, si yo tande w ap pale kreyòl, kareman yo ba w ekri yon bann liy, ba w ekri liy. Kòm sa m di. Non, son pa la te konsa vre wi. Klas sa, yo ba w senbòl. Oh. Yo ba w ekri pil, pil liy w ap ekri tout tan. Paske w te pale kreyòl sou lakou lekòl la. Sa m di, sa m di pa pou met inifòm non. Lekòl lontan yo te bon, men kounya, lekòl la se yon biznis li ye. Chak moun chèche de chanm kay, yo fè yon ti biznis. Yo di w p ap peye antre, w achte yon grenn mayo pou 40 dola oubyen 60 dola, mete nenpòt pantalon vè. Bon lekòl lontan, bon lekòl yo tèlman te difisil pou antre. Laj, yo gade sou nòt, yo gade sou tout bagay. Menm jan w ap Sent Woz de Lima, Sent Woz de Lima se youn nan lekòl li pa t pran. Yeah. Lekòl ki strik. Sa ke m ta renmen, m ta renmen ke se jenerasyon pa nou an ki pote yon bagay pou jèn yo Ayiti. M pa konn kòman sa pral fèt, kilè sa pral fèt, men m ta renmen sa. Yeah. Pou nou pote yon bagay. Nou ka pote yon bagay, men fò nou pa twò di sou yo tou, non. Paske nou, nan tan nou an, nou te gon granmoun ki te konn ankadre nou. Nou te gon granmoun ki mete manje nan bouch an nou lè nou grangou. Nou te gon granmoun ki sousye de nou, se sèl liv an nou nou te genyen. Anpil jèn kounye a, se yo pou ki pote manje nan kay la, se yo pou ki peye bil kay la, e se yo pou ki peye lekòl ke yo ye a. Ou konprann? Sa vle di m pa ka vrèman di sou yo. Sa se vre. Gen bagay ki chanje, se pa, m pa kwè se yo ki vle sa chanje, se jis sikonstans, ou konprann? Jèn nan mete inifòm nan sou li, li di w li pral lekòl, kòman pou fè? Li mete l sou li. Men m konnen nan tèt li vre, m konnen m pa pral aprann anyen lekòl la. Sitou nan moman an, gen bann timoun k ap dekouraje ale lekòl. Rezon, paske yo fini fè nan inivèsite, pou yo jwenn yon bon travay, dirèk ap mande pou kouche yo. Ok, so tout tan sa timoun nan te chita sou ban lekòl, aprann yon bagay, ou panse se vin imilye tèt ou devan yon direktè, tout bagay sa yo ki fè timoun nan tonbe nan move bagay. Se vre. Sa se vrèman tris. E lè w ap gade tou, gon seri direktè lekòl ki pèmèt, si tout elèv yo t ap di bon, m ap asepte sa direktè a, òf sa l fè m nan, m ap asepte l. Imajine w, pa t ap gen lekòl Ayiti. Non sèlman pa t ap gen lekòl, timoun yo pa t ap konn anyen. Paske w ap pase, ke ou travay, ke ou pa travay, w ap pase paske ou ak direktè a. Ou konprann sa m vle di w la? Exactement. Yeah, ou pa konnen kisa w konnen, kisa w pa konnen. Like, yeah, w ap aprann anyen. L ap bay bèl nòt, e lè lakay timoun nan ap konnen ke l travay, epi l pa konn anyen. Non, bagay sa yo vrèman tris. Bagay li bay epi yo ba l nòt nan. Anpil granmoun demisyone, m pa konn si se lavi a ki tèlman di, m pa konnen. Paran, anpil paran demisyone, anpil paran bay paran. Epi timoun nan tou, w ap voye l tounen lakay li, li di, ah, sa w ap di m nan tou, di m li pa te mwen ki paran tèt mwen. Men wi. Wi, lontan, si w fè yon bagay, yo voye chèche paran, si w pa vin ak paran, ou p ap rantre nan lekòl la pou rezoud pwoblèm nan. Kounye a ki paran y ap voye chèche? Paske se ou ki paran tèt ou vre. Epi tou, ou ap ensiste l fò l mennen yon moun kanmenm, li rive bò lari an, li eksplike moun nan pwoblèm nan, moun nan antre nan lekòl la avè l pou li. Li di si yo ta mande w ban m baton mwen, ou mèt pase m de kout tèt mwen, m ap reziye. Bagay yo tough, bagay yo vrèman tough. Lontan, ou ta wè yon dyaspora rantre an Ayiti, granmoun ap di timoun, eh, piga w ale nan dyaspora, pran prekosyon. Paske tout moun vre lontan te panse dyaspora gen sida. Se sa yo mete nan tèt a tout jèn, ou konprann sa m vle di la? Kounye a, dyaspora rantre, granmoun nan menm l ap fè timoun nan konekte anba dyaspora, pi wè si la. Wi, wi. Delivre w, se yon delivre. Bagay yo tough, bagay yo vrèman tough. Se sa fè nou pa ka vrèman. konpare timoun sa yo ansanm ak nou. Si w pa ta vle la, w ap pran baton pou w asepte al dyaspora. Wi, paske yo bezwen kòb. Ou ki leve, ou ki leve atè a. Paske malgre granmoun nan mete w lekòl, oubyen ou met tèt ou lekòl, granmoun nan montre w se pa lekòl la k ap eleve w, se dyaspora k ap eleve w. Konprann? Tout sa se yon pwoblèm li ye. Sa vrèman tris. E le pli souvan timoun sa a, li difisil pou li chanje, menm si li ta jwenn yon moun ki vle ede l, pafwa, tout afè, tout panse a moun nan chanje. Moun nan ka jwenn yon moun ki vle ede vre, pou li soti nan vi sa, men kòm li deja gate, li pa ka chanje. Yeah, yeah. Moun nan tou gate. Yeah. Bon, m gen yon dènye kesyon pou ou. Si ou te genyen, ann di, 5 minit pou te fè yon spot pou di sa ou panse de An nou youn aprann konn lòt, de sa ke n ap fè a, kisa ou t ap di? Wow. Ou panse, se sa m panse. Wow. An nou youn aprann konn lòt, n ap aprann konnen twa bèl demwazèl. Oh mon Dieu. Ok, ok. Sa m te ka di, 5 minit. Vreman, se yon platfòm kote ke ou ka mete w alèz, pale de tou sa w vle, de aprann konn lòt, aprann de anpil lòt bagay ke w konnen w pa, ke w panse ke w te konnen, ke w aprann, e trè konfòtab. E wi, daprè mwen, sa m panse. Ak twa demwazèl ki trè janti. Pa vre, Jennifer? Merci. Oh mon Dieu. Tande, se sa l ye vre, ou byen di. Paske an nou yonn aprann konn lòt, se ke n ap aprann konnen w pa eksperyans ou ke w ap di nou. De sa w ap fè, de sa w konn fè deja, e pwojè w genyen, epi tou ou aprann konnen nou ak eksperyans ke nou share ansanm ak ou, oubyen pwojè ke nou genyen. Oubyen sa yo t ap pale ak Jennifer a, kisa w sonje de danfans ou, lè w te an Ayiti, lè w te lekòl. Oh mon Dieu, gen bagay m pa t sonje. Ba wi, lè nou pale de edikasyon, lekòl isi ak an Ayiti, de jèn yo kounye a ki vin jan yo ye a, sa k fè yo konsa, gen moun ki demisyone. Tout sa nou ap aprann konnen lòt, epi tou lòt moun ap konnen nou atravè de konvèsasyon. Wi, vrèman. Vrèman. Ben, m ta swete w kontinye ak tout pwojè ke w genyen, paske m panse yo enpòtan, depi se bagay ki gen pou ede lòt moun, paske m toujou di sa, yon rèv, si ou reve sèlman pou w ka rive, ou jis ap panse a tèt ou, ou pa panse a lòt moun, ou poko fè rèv, ou poko gen rèv. Konprann? M toujou panse sa. So, du moment ke ou include lòt moun ladan, m panse se yon gwo travay. Oh wi, bien sûr. Se yon bagay vrèman, se yon bagay ke m renmen fè, ke m pap janm sispann fè, paske se sa m renmen. Konprann, m konn tèlman, m tèlman renmen bagay sa ke m konn fòse moun pou m al shopping avèk yo, fò m ale, fò m la, pou m wè sa w ap achte. Mennen m avè w. Donk, yeah. Definitivman, fò m ede lòt jèn yo kanmenm, kanmenm, kanmenm. Ben, m konplimante w anpil. E kontinye, kontinye. E m swete w anpil, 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 anpil siksè. Yes. Oh, yes. Anpil. Bon, pou m ajoute ti mo pa mwen, m ap felisite w nan bò pa m. Ok, mèsi. E pou montre moun ke ou pa t kite okenn moun te gen. E jiska prezan m ka di ke ou reyisi rèv ou. Ou reyisi l e ou panse fè lòt moun viv de rèv ou an. Wi. M felisite w pou sa, kontinye kenbe la, pa moli. Merci beaucoup, merci beaucoup. M apresye sa, m apresye nou tou lè twa vrèman. M aprann konn anpil bagay jodi an e bon, m swete retounen pou nou pale de lòt bagay. Pa menm bezwen di sa, men ou gen pou retounen. Se pa dènye fwa. Ou deja lakay ou. Ok, mèsi. M ap di w mèsi dèske ou te aksepte patisipe nan An nou yonn aprann konn lòt. E m pale w deja ke kontinye ak tout bon travay ke w ap fè. E mèsi anpil. Mèsi, m ta swete lè nou bezwen yon stylist, m ka vwayaje, m ka pran avyon, donk fè m konnen. Definitivman. Moun k ap pral gade yo, si nou bezwen yon stylist tou, Instagram se Janelle 10, you guys can put it. E m ap toujou la à votre service. Fòk sa merite yon kè. Yeah, yeah, yeah. Love, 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 love. Love. Merci beaucoup, Jennifer. Karine, merci. Merci aussi. Lynn. Bye. Bye. E wi, nou retounen apre poz la. M ta swete ke nou satisfè ak konvèsasyon ke mwen menm, Jennifer ak Karine te fè ak demwazèl ke nou te wè a, ki rele Jenny. A wi. Bon, jan nou ka wè a, depi lontan nan lekòl se konsa nou te toujou ye. Te gen nou 3 demwazèl, e mwen menm, Belinda ak Christine. Epi, te toujou gen Jenline ki toujou la k ap fè nou ri. A wi. Paske sa a li menm se te youn nan komedyèn lekòl la. Nan fè moun ri. A wi. Donk, sa ke m ka di li, se yon demwazèl ki vrèman jovyal. Epi, si li konnen yon bagay, li pa kenbe l pou li. Li renmen pataje. Sa se youn nan bagay ke m te twouve ki bèl nan li. Donk, li te respekte nou anpil e nou menm tou nou te gen respè a pou li tou. E sa fè m plezi pou m wè moun ke li vini jodi a. Byen ke depi lontan nou te deja konnen ke wout sa ke l pran, li t ap rive la. Men sa fè m vrèman plezi ke panse ke nou te gen de li an, li reyalize. Ben, byen ke m pa rekonèt jèn demwazèl sa a lontan, m kwè m wè l pandan 2 fwa ke li te vin New York. M ka di ke li konnen sa l ap fè a. E jan m te di l la, m swete anpil siksè. E sitou lè l include lòt moun nan pwojè ke l ap fè, ke li pa sèlman vle modèl, chwazi pou modèl ou stylish, paske sa gen pou wè sèlman ansanm ak li, sinon paske li vle ede lòt moun tou ki gen bezwen a sa, ki gen bezwen yon konsèy de kijan pou abiye, oubyen de kijan pou kanpe lè w mete yon rad e tou sa, oubyen mache, ke l ap tann nenpòt moun a bra ouvè pou ka ede. M panse ke si yon moun vle ede pandan ke ou w ap aprann oubyen pandan ke ou ap evolye, se yon gwo bagay sa ye. E m felisite anpil pou sa. Egzakteman sa Roseline di an, paske li pa fasil pou jwenn yon moun ap evolye epi pou ta renmen ke yon lòt evolye tou. Li pi fasil pou jwenn moun nan ap evolye, li di, m pa bezwen konnen si entèl pa konn fè tèl bagay, m jis ap panse pou tèt mwen, e yo pa vrèman panse pou moun nan. Men li menm nan ka sa a, se yon ka espesyal. L ap panse pou lòt jèn yo, pou l wè kijan pou l ta ede yo. E nan sans l ap ede yo an, m wè se yon sans, l ap vrèman fè sans. Paske, imajine w, jan nou di an, gen moun vre ki abiye pou abiye. Men yo pa konnen kijan pou yo match bagay yo, kijan pou yo mete tèl bagay, tèl koulè ak tèl koulè. Yo pa konn kijan pou yo fè sa. E li menm li di w li tou prè pou l ede yon jèn ki vle. Byen ke li pa fasil, paske w gen dwa abòde moun nan epi li pran sa mal, ke ou twouve ke se abiye m pa konn abiye, m pa konn sesi, w konprann? Men li menm li toujou prè pou l fè sa e l fyè lè l ap di sa e lè l ap fè sa. Men wi, jan Karine di a, paske pwen sa yo se pwen ki trè sansib. Pafwa w ka vle ede yon moun, men ou pa wè kijan pou w apwoche moun sa, pou w di ke w bezwen èd, oubyen m vle ede w. E quand il s'agit de kisa, nan kisa w ap pral ede moun nan tou. E gen moun ou ka chwazi pou w ede yo, moun nan pran l mal, moun nan di, oh, sa w panse w pi byen pase m, oubyen w panse w konnen pase m, oubyen w panse w konn abiye pase m, oubyen siperyè a mwen e tou sa. Tout sa enpòtan. Pafwa, ou vle ede, ou pa konn kijan pou w kòmanse. Paske pandan w vle ede a, ou pa vle moun nan pran sa nan yon sans de ensilt. E gen yon lòt bagay tou, pa bliye sa w ta pral di, pafwa moun nan wè ke ou ka ede l wi men li pè mande w, paske li pa vle gon move, ou gon move reyaksyon paske li mande pou ede l. Ben sa, m ka panse sa mye. La moun nan konnen ke li bezwen èd la. Men lè moun nan pa konnen ke li bezwen èd la, oubyen moun nan konnen ke gen moun tou ki konnen ke yo bezwen èd la, men yo tèlman proud, moun nan tèlman se kwa, li panse ke ah, si entèl ede m, sa montre ke li siperyè a mwen, ki se pa sa, men se paske moun nan pa vrèman edike nan sans sa a, ki fè moun nan panse otreman. Paske nenpòt moun ta ka ba moun yon konsèy, nenpòt moun ta ka ede moun nan yon sans. Konprann? Men m konnen sijè sa yo se bagay ki vrèman sansib, se pa yon bagay ke ou ka jis parèt ou di, oh entèl, pantalon sa w mete a pa match ak soulye sa, oubyen chemiz sa w mete a pa match ak jip sa. M konnen ke se pa yon sijè ki osi fasil, men si yon moun ou bezwen èd, pa ezite, pa ezite mande yon moun ke ou panse ki konnen, oubyen ki pap rejte w, si w mande ede, ki pap di w non. Bon, pou m ajoute a sa Eugénie di an, depi ke ou vle bagay la, ou ka toujou abòde moun nan. Vo mye ke w abòde moun nan, moun nan pa resevwa w byen, men kanmenm ou di, m te vle fè tèl bagay, men m wè entèl, entèl ka ede m. Pito w te eseye ede, mande moun nan pou l ede w, moun nan pa ede w, men w te pran chans lan. E sa m ap di ankò, kèlkeswa sa yon moun ta renmen fè, ou ta renmen yon moun ba w yon ide ladan, pa janm wont, pa janm di m twò gran pou m al mande entèl ki pi piti. Pa janm met sa nan lespri w ditou. Si w mete sa nan lespri w, w pap janm avanse. Paske pa gen pi gran nan konesans, pa gen piti nan. Ou te gen dwa gen yon timoun 10 an la, ou gen nenpòt 20, 25 an, ou gen yon bagay ou bezwen fè la, se yon timoun 10 an k ap montre w fè l rapid. Pa janm inyore moun nan sans sa. Ah men tout sa se yon sans de inyorans dèfwa oubyen ego paske gen moun ki plis fokis ok m ta sipoze konnen sa, m ta sipoze konnen plis pase entèl ou di moman ke m mande entèl sa montre ke m ap bese tèt anm devan entèl ki pa oblije sa ditou, konprann sa m di w, li pa sa. Pafwa moun nan pa vrèman gade, li pa kategorize, pafwa gen moun ki konsa vre, gen moun si w mande, oh ok, moun nan ap byen kontan pou l montre w, men an menm tan l ap byen kontan pou l fè djòlè ke li te, ah entèl pa konn anyen ke m te montre. Sa vle di, li nòmal pou chwazi ki moun pou mande èd. Men an menm tan, pa kache lè w bezwen èd la. Paske se pa tout moun ki menm jan. Se pa tout moun ki apre ede w epi k apre kritike w apre fin ede w la. Ben, m panse ke nou bezwen plis jèn tankou Jaymin ki vle ede jèn yo ki bezwen èd nan fason pou yo abiye, nan fa moun ki enterese a antre nan mòd. M panse sa vrèman enpòtan. E si gen lòt jèn k ap gade videyo sa ki ta renmen fè menm travay sa a, oubyen ki kòmanse fè travay sa a, ke ou envite. E gon lòt bagay ke m ap, nou pa t pale nan konvèsasyon an, men ke m te vle di la. Dèfwa nou konn ap gade de mizik, videyo ki sòti. Nou wè ke mizik lan vrèman bèl, moun yo ki nan mizik lan corpulent, moun yo yo gen kò pou nenpòt rad, men. Pardon, alò, w ap pale de mizik ayisyen? Mizik ayisyen, yeah, mizik ayisyen m ap pale. Epi lè w gade, ou wè ke rad la pa mache swa ansanm avèk sa, pa ansanm avèk mekòp la, li pa mache ansanm avèk kwafi la, e gen de sèn ke yo genyen nan videyo ki pa ale ansanm avèk rad la ki sou moun nan. Yeah. Dèfwa yo, sa konn rive ke se moun nan k ap fè videyo a ki vin avèk rad li, k abiye tèt li. Ah wi, paske m te poze kesyon. Gen moun ki di wi, dèfwa se moun nan chwazi pwòp rad ke pwòp rad yo pou met sou yo. Pandan ke nan yo menm yo ka konnen ke l oke. Men dèfwa lè nou ap gade, nou wè ke l pa vrèman oke. Men sa ke m ta renmen di se ke si n ap fè yon videyo, menm si nou pa ta gen kòb kòm pou nou lwe yon moun, yon stylist, ou konprann? Eseye mande, eseye poze kesyon, eseye mande, di entèl, entèl, m konnen ke ou nan mòd la, wi, byen ke m pa gen ase kòb pou m peye w non, men èske ou ka ban m yon konsèy? Paske gen de moun ki la, k ap ret tann ou mande yo konsèy la. Yeah. Donk, sa se youn nan pwen yo ke m te vle trete. E wi, pou kontinye ak pwen w la, Jennifer, m panse ke li vrèman enpòtan ke lè yo gon siy non videyo, ke yo pa sèlman baze ke m ap met yon rad ki fè m byen, m ap parèt bèl nan rad la, men fè rad la ale avèk siy nan. Si ou gen yon siy ke w ap ba moun nan yon kalòt, whatever is, se lakay ou ye, ou ka ak yon rad ki trè relax, ou pa oblije ak yon rad tankou se nan nan bal. Pa menm bal menm, tankou se nan red carpet ke w ap prale. Grand premyè, wi. Grand premyè, paske sa pa gen kenn rapò. Ou di mwens, si ou te montre avan ou te gen diskisyon ak jènòm nan, se nan fèt red carpet la ke w t ap soti, oubyen ou t ap prale, kounye a la, m ap konprann sa k pase, ki fè ou gen rad sa sou ou. Konprann sa m vle di w la? Jan Jenny di a, m panse ke tout sa yo, se de bagay a korije. Paske si w fè yon videyo epi w pran tan w fè yon bèl mizik, fò w pran tan tou pou w panse, yeah, fò w pran tan pou w panse a videyo a. Byen antandi, se pa paske moun nan pa abiye tèt li byen non, moun nan jis pa abiye, abiman jis pa ale ansanm avèk sèn ke l ap fè a. M panse sa yo vrèman enpòtan paske pa bliye se modèl nou ye pou lòt jèn k ap gade, y ap panse sa nòmal. Wi, paske sa medam yo di an, li vrèman fè sans e l repete chak jou. Paske w ap gade menm cheve moun nan mete a, li pa al a rad la. Makiyaj la, m dakò, ou ka fè yon makiyaj, makiyaj la ka mete a tout rad. Men cheve a, gen yon seri de rad moun nan mete ki vrèman pa apwopriye avèk pati l ap choute nan videyo a. E dèfwa tou, paske dèfwa m konn ap sòti, paske mwen m son moun ki pa renmen mete gwo zanno e gwo chèn. Dèfwa m konn ap sòti, m konn vin kote w, m di èske w wè zanno sa ale, tout bagay sa yo. Tankou gen de atis ki konn ap tankou fè photoshoot. Wòb la vrèman bèl. Tèt yo vrèman bèl. Makiyaj la au point. Men bijou a pa ale ansanm avèk sa. Sa se yon bagay ke m wè souvan. Sa se pwen ki esansyèl. Ben, tout sa yo m kwè, petèt ke yo pa panse gen moun k ap gade. Ou di mwens. Alò, ban m fè yon ti presize. Se pa moun ki p ap gade yo, non. Yo gen dwa panse moun ap gade yo, wi, men yo gen dwa pa panse ke tout moun k ap gade yo pa menm moun. Gen moun konesans yo plis avanse nan abiye, nan tout kijan pou stile, nan bijou an, jan Jenny di an, bijou an, wòb la, cheve a, tout sa. Gen moun nan ki konn abiye, li kontwole tout bagay sa. Gen moun, li jis renmen moun nan, li renmen videyo a, li renmen mizik lan, li jis gade l, epi l fini. Men ki pa bon, paske pa bliye, pifò jèn, lè yo gade videyo, demen si Dye ve, yo dèyè yon rad, menm jan ak sa k te sou entèl nan videyo a. Kòm moun sa pa pral nan sèn ke l ap fè videyo, men li ka prale nan fèt ki sanble ak sèn ki te nan videyo a, ou konprann sa m vle di w la, epi se rad sa li chwazi mete ki pa ale ak kote moun nan ap prale a. Paske gen yon seri rad senp, yon moun, gon rad ou mete li pa mande pou met bijou nan kou. Non, ditou. Li pa mande pou met bijou. Du moment ke rad la pou tèt li deja nan kou, li mare nan kou oubyen li tache nan kou, kote w ap met bijou sa? Li pa mande gwo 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 zanno. Gen wòb se yon ti pwen li mande. Gen wòb ki mande gwo zanno. Gen wòb ki mande gwo bijou. Gen wòb se yon ti bijou tou kout li mande. Tout sa yo, tout pwen sa yo se pwen ki esansyèl. E m swete moun ki pral gade videyo, sitou pou medam yo, n ap pran leson, n ap pran nòt. E lè ke, byen ke nou gen dwa fèk ap gad videyo a, nou gen dwa pa dakò avè nou, men lè ke n ap retande videyo a, n ap panse a tout sa nou di yo, nou ka al fè rechèch tou, gade kèk videyo pou nou wè. Ni photoshoot, jan Jennifer di an. Epi n ap wè sa ke nou di yo, se de bagay ki esansyèl. Wi, paske sa pase tout tan. Sa pase tout tan. Epi, medam, si nou gen pwòp stil an nou, sispann kopye sou lòt moun. Nou ka mete nan stil an nou, nou pa oblije fè menm jan avèk yon lòt moun. Vwala. Se sa ki fè l tonbe. Ou ka mete yon plis, ou ka chanje yon bagay, men ou pa oblije chanje tout ou menm. Paske w ap vin pa menm sanble menm moun nan ankò. E pandan w met yon plis nan sa moun nan te mete a, moun nan ka wè, oh, gade sa moun sa fè a la, sa bèl anpil wi, ban m eseye mete l sou pa m nan tou. Epi moun nan p ap konnen si se nan ou li pran l. Egzakteman. Yeah, paske menm jan konvèsasyon nou t ap fè ak Jennyline toutalè a, nan Zoom ke nou te gade a, m pale de sa, nou pale de ede yon moun ak stil pa vle di pou w chanje moun nan, pou w chanje stil la moun nan. Non. Ou ka ede moun nan chanje kèk bagay nan li menm, ou kèk fason, pa egzanp, li ka gen yon fason li renmen mete chemiz lan, ou ka di ou ka met chemiz lan konsa, men lè w ap kanpe, ou kanpe konsa. Oubyen, ok, ou ka met chemiz sa, men fòk ou ta met yon lòt koulè pantalon ansanm avè l, men pantalon ap nan menm stil pantalon ke w abitye mete. Yo p ap chanje stil ou. Yo jis ap fikse kèk bagay ki bezwen fikse. Paske ou ka wè yon sèl stil de rad, epi 3 moun mete rad la, chak moun look diferan. Paske yo gen yon kò diferan. Nou p ap janm ka atann ke yo sanble, tou le 3 sanble. Rad yo ka pa menm sanble, byen ke rad yo ka fèt menm jan. Gen moun ki ka antre, ki ka pa menm te notice ke se menm 3 menm rad ki te la. Paske fizik yo diferan. Posti yo diferan. Donk, sa ke m ta di jèn yo, atis yo, moun k ap fè video shoot yo, sa ke m ta di se ke si nou bezwen konsèy, toujou mande. Paske gen moun deyò a, se sa y ap fè, se stylist yo ye, se moun yo ede. Pa ezite. Epi tou, moun pa janm fin konnen. Non. Konprann? Moun pa janm fin konnen. Du fait que ou konnen de mizik, ou konnen de yon lòt bagay, pa vle di ou konnen de tout bagay. Konprann? E sa pa gen anyen mal ladan, ke ou pa konnen de tout bagay, paske nou pa fèt konnen tout bagay, non? Tout bagay se aprann n aprann. M espere nou renmen videyo a, nou renmen tout sa k di nan videyo a e nou aprann de videyo a. Paske m konnen sa ke nou di nan videyo yo vrèman enpòtan. Trè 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 enpòtan. E wi. E m panse ke nou pral mete tout sa yo ajou pou lè ke nou ta anvi abiye tèl fason, n ap gentan konnen kijan pou n abiye. Mete tèl wòb, kisa pou n mete nan kou nou, ki zanno pou n mete, tou sa. E menm si yo pa ta konnen tou, sa pa gen anyen. Men mande yon moun ke nou panse ki ka ede nou. Sa pa gen anyen mal ladan l. E m ta swete nou satisfè ak konvèsasyon ke nou te gen ak Jayline. M kwè jèn fi sa gen anpil bagay a felisite. M ta swete ke nou ale, nou gade paj. M kwè ke li pale de paj ke genyen sou IG. M ta swete ke nou vizite paj yo. Si nou ta bezwen kèk èd, fè konnen. E, bon, kòm dabitid, nou konnen tout bon bagay yo toujou gon fen. E wi. Donk, nou rive nan moman final la, kote ke n pral kite w, men avan n ale, ou konnen konsèy yo, nou pa ka pa bay yo. Egzakteman. Donk, nou konnen si n pral pran volan machin nan, n pral kondwi, pa bwè. Nou konnen alkòl ak kondwi, pa bwè. Paske si pou kondwi, fò w gen tout lisidite w sou ou. Paske nou pa vle aksidan e nou ta renmen ke w la ankò pou w ap gade yon lòt videyo. Donk, fè atansyon. Ben, kòm dabitid, m toujou di nou, anvan nou soti, sonje priye. E pa bliye, kite kòmantè, share videyo yo ak zanmi ki poko konnen de An nou yonn aprann konn lòt. Paske sa vrèman enpòtan. Epi chanèl YouTube la, ki se Ayisyen nou ye, An nou yonn aprann konn lòt. Subscribe, kite kòmantè, ke bon kòmantè, ke nenpòt sa nou panse a, paske pa gen kòmantè ki pa bon. Ke nou ouvè, n ap aksepte nenpòt kritik la. Epi kontinye gade videyo yo. Comme d'habitude. Sa fè n plezi. Wi, sa vrèman fè nou plezi pou tout moun ki kontinye ap gade videyo yo e ki ap swiv nou depi nou kòmanse jiska kounye a. Se te Youseline, an nou youn aprann konn lòt. Jennifer. Karine. À la prochaine. Bye.